Èske nou wè sa lapolis ka fè guys lè yo deside, lè yo vle travay? Se nèg yo k pa vle travay, nèg yo k pa deside. Nèg yo manyen towo a. Nèg yo bay towo a yon dwòn. Towo a pran yon bagay, yo manyen manm towo a. Nèg yo ka fè anpil bagay, m sispèk gen plis bagay ki Ki al lwen, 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 lwen. Gen nèg jodi a tou ki chanje telefòn. Radyo kominikasyon ke nèg te estime ki si an matyè de kominikasyon, yo konn tout sa w ap di. Je reprends. Mwen pa kapab pibliye imaj machin sa ke m ap gade la, ki se, jan m ap gade la se yon Prado nwa. Se yon Prado. Sa sipoze yon Prado nwa. Jan m ap gad do l la se yon Prado. Si Vitelòm Inosan soti vivan nan sa m ap gade la, monchè dyab la egziste. Je reprends pour une dernière fois. Nan frap dwòn sa, ou wè, ou sonje frap dwòn kote Izo kouri an? Men lè sa, epòk sa, dwòn sa yo te konn fè anpil bwi. Ou wè, ou sonje lè Izo kouri a? Gason kouri! Misye kouri! Men si sa m ap gade la, misye soti vivan ladann, monchè, bagay la pa piti, oke? Li pa piti ditou, oke? Sa klè. Mwen m panse ke nan sa on nonm ye la jodi a la, pa gen gwo bagay ki pou di, men monchè, ban m tann pito kisa k ap vini kòm enfòmasyon, e paske bagay la pa piti. Ronito Edmond!